te mèt te gen yon milyon dola, ou te mèt te gen kay, ou te mèt te gen yon bon madanm, ou te gen yon bon mari, ou te mèt te gen tout sa posede. Depi manman w ap mal viv, papa w ap mal viv, tout sa w genyen pa itil ou anyen. Manman w pa sipoze mandyan ap mande moun. Manman w sipoze byen chita. Kounye a mwen menm ou t ap tande m Janjan Biden epi pou manman m pòv, pou manman m ap mal viv? Non. Manman m te genyen depi anvan m te Janjan Biden nan. Se li k mete m sou tè. Papa m te genyen, se li k mete m sou tè. Manman w dwe pwòp. Manman w dwe bèl. Manman w dwe sòti a manman w. Manman w dwe lè l al yon kote pou w wè w gen yon bèl manman. Paske mwen menm, mwen menm m ap di sa, depi m ap viv sou tè a fò manman m viv pi byen pase m. Ou pa ka nan yon bèl kay, w ap byen viv, manman w ap viv nan fatra. Bondye ap pini w, ou p ap janm gen anyen. E mwen menm si w wè Bondye beni m se gras m respekte manman m, m renmen manman m. Lè m ap gade manman m nan yon maryaj, m ap gade manman m nan yon maryaj, papa m nan yon maryaj, moun yo retired, ou wè manman m te travay pou.